Atansyon, danje, gen 3 siy ki ka montre ke ekonomi an ka tonbe. Gen 3 siy ki ka montre genyen tou yon kriz ekonomik k ap apwoche. Ki siy sa yo ye? Èske w remake yo? Èske w konnen siy sa yo tou? 1, Pri manje ak gaz ap monte chak mwa. Èske w fè remak sa a? Èske w wè pri manje avèk pri gaz ap monte? Dezyèm siy, anpil biznis ap fèmen oubyen ou kap wè biznis sa yo kòmanse pa voye kèk anplwaye ale oubyen yo delokalize. Èske w remake siy sa yo? Dezyèm siy ki montre w ke yon ekonomi kapab efondre nan mond lan an rezon de pwoblèm de gè sa yo ou wè ki gen an. Twazyèm siy, moun ap vin depanse mwens paske lavi a vin chè, sitou moun sa yo ki genyen yo, paske yon moun ki genyen, jeneralman moun sa yo se moun ki entèlijan, yo konn kòman pou yo depanse kòb yo, donk yo pral depanse mwens. 3 siy sa yo montre kapab genyen yon gwo kriz ekonomik nan mond lan. Men, e ou menm, èske w prepare? Èske w prepare finans ou, sekirite pèsonèl ou an matyè de finans e sekirite pou fanmi w? Èske w prepare veritableman? Donk, se pa le moman pou moun ap achte, pa egzanp, valiz ki ta vann 500 dola epi pou l pa ka gen ladan l 20 dola lè w soti avè l. Oubyen ou gen telefòn ki ekstrèmeman chè epi ou gen pwoblèm kounye a pou met inite sou li. Prepare w avèk sa k ka rive kounye a nan mond lan avèk lagè an Risi, Ikrèn, Etazini, etc. Prepare w.